Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de ki kote ke ou pral gade videyo sa, ou konnen, Hirondelle Info se je w ak zòrèy ou, nou la pou nou kapab pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan. E pou anpil moun k ap swiv Hirondelle lontan, n ap raple n mwa pase yo, e kote Hirondelle te vrèman aktif nan ti sous la, kote ke yon pakèt jèn gason te ame yo di kouraj pou yo te kapab transfòme ti sous la an pisin natirèl. Men malerezman, travay la li rive nan wout, li pa fini pa rapò avèk anpil moun ki te pwomèt ke y ap bay patisipasyon pa yo, men jiska prezan, yo pa janm bay patisipasyon pa yo, e tout travay sa ki fèt la, li fèt avèk mwayen kèk moun te gentan bay deja, e lòt moun ki pa t bay yo, sa vin koz ke travay la li vin menm li inacheve. E anpil nan nou ki konn ti sous la, e anpil moun Pestel tou se anndan ti sous la ke yo aprann naje. E kidonk se anpil moun te anbrase pwojè sa pou yo fè l tounen yon pisin. E nou te wè mesye yo te vrèman t ap travay trè di. E mesye non! Mesye te vrèman ap travay di pou te kapab transfòme ti sous la an pisin natirèl, men malerezman, pwojè a li menm, li rive nan wout, li kanpe. E antretan, an nou swiv kòman travay yo menm yo te gentan fèt. E vwala, mesye yo menm te mete yon, yo te koule yon beton sou wòch la. Anpil moun ki konn ti sous la te konnen la, se yon wòch ki te la. E nèg yo te vrèman netwaye espas la pou yo te kapab fè ti sous la tounen yon pisin natirèl. Nou di pisin natirèl, se paske se dlo lanmè a k ap toujou ladan l, men nèg yo te prevwa e bare tout espas sa a avèk yon filè, afen ke pou debri ki soti nan lanmè a pa rantre anndan pisin nan. Li te trè bèl, li te trè bèl. Zanmi entènot Hirondelle Info, mesye yo te netwaye tout kanal sa a. Mesye yo te netwaye tout kanal sa a. Zanmi entènot Hirondelle Info pou l kapab transfòme ti sous la an pisin natirèl. Pwojè a, se te kisa l te ye? Se te la, se te yon espas ki te la pou moun ki vin chita, vin benyen, te kapab chita la, ou t ap jwenn yon pakèt ban pou chita, pou ap tande mizik. Espas sa a ke w ap gade la, espas sa ke w ap gade la, zanmi entènot Hirondelle Info yo, mesye yo menm yo ta pral plen l, pou te fè yon sòt de stang la pou DJ te kapab jwe. E anlè la tou, zanmi entènot Hirondelle Info yo, anlè la yo ta pral fè de douch, de douch anlè a, kote ke lè w sot benyen anndan pisin nan la pou monte anlè a pou al netwaye kò w san pwoblèm, zanmi entènot Hirondelle Info yo. E gen mesye Joubert Chéry, Joubert Chéry, m site non, Joubert Chéry te pwomèt mesye yo l ap bay yon ponp, ponp sa k ap kapab pran dlo a anndan ti sous la pou monte nan douch la anlè a, e lè l rive anlè a, yo gon lòt aparèy yo t ap itilize pou yo te kapab trete dlo a. Ey, ou pa konn tande? Vwala, e pou yo te kapab, lòt aparèy la t ap trete dlo a, retire sèl ladan l, e pou moun yo te kapab rense kò yo san pwoblèm. E mesye yo t ap fè menm espas sa a, menm jan, yo t ap fè espas sa a menm jan, zanmi entènot Hirondelle Info yo, de fason aske pou moun te kapab byen enjoy yo anndan ti sous la. Sa se yon lòt espas nou te konnen ki te gen yon dlo dous la. Lè w fin benyen, ou te konn vin la, vin rense kò w. Men mesye yo t ap toujou itilize espas sa a pou yo te kapab fè yon lòt bagay avè l. Men malerezman, pwojè a li menm, li pa fini pa rapò avèk pwomès ki te fèt, ki pa kenbe, men nan ki nivo travay la li menm li rive jiska prezan, anyen pa janm di. Men il n'est jamais trop tard pour bien faire. Si tout moun ki te pwomèt yo bay, si tout moun ki te pwomèt sa yo te pwomèt la, pwojè a l ap kapab fini. E espas sa tou, kote nou ye la, nèg yo ta pral fè yon baliskad, yo ta pral fè yon baliskad sou pon an la, ou t ap kapab kanpe sou pon an, e ou mete men w sou, ou t ap kanpe la, ou met men w sou baliskad ou la, w ap gade tout sa k ap fèt anndan pisin nan, e yo te menm gen pwojè pou yo te mete 2 lanpadè, 2 lanpadè otomatik sou tèt ti sa la, de fason aske pou te kapab klere. tis la leswa, e nou te remake desanm dènye, e mesye yo te vrèman dekore tis la, yo te mete anpil ti limyè la, leswa lè w te parèt la, ou wè se yon kote w vini, ou wè se yon kote w ap parèt, men malerezman pwojè a li menm li pa fini. N ap voye yon apèl bay tout moun ki te pwomèt sa yo te pwomèt la pou tis la, e pou pwojè a kapab redemare, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Mezanmi, se pwojè Pestel li ye, se pa pwojè moun lòt bò pon, se pa pwojè pa m nan Hirondelle Info, se pa pwojè pa Stephen ki te mèt travay sa a, men se pwojè tout timoun Pestel, se pwojè tout moun Pestel. An nou met men nou ansanm pou nou wè kòman nou kapab tounen avèk pwojè a, redemare pwojè a, zanmi entènot Hirondelle Info yo, pou nou kapab fini avèk pwojè sa a ki se transfòme ti sous la an pisin natirèl. An efè, nou konnen Hirondelle, nou la pou nou kapab pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan. E pe enpòt, pwojè a li menm l ap redemare e w ap gen chans viv tout travay k ap fèt yo ti pa ti pa sou Hirondelle Info, paske nou se je w ak zòrèy ou, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Ankò yon fwa, mèsi tout moun ki te bay deja nan pwojè sila. Mèsi a tout moun tou ki potko bay, men ki te gen volonte pou te bay la, men pou yon rezon ou yon lòt, yo pa bay sa yo te pwomèt la. Men nou espere apre videyo sa a, zanmi entènot nou yo, sa a kapab sisite anvi lakay nou pou nou tounen bay sa ke nou te pwomèt la, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Vwala, nou wè mesye yo te gentan netwaye espas la byen, byen, byen netwaye, byen bèl, men malerezman, pwomès yo te bay la, li pa kenbe, e mesye yo vin gen yon dekourajman total ki pran yo, ki koz ke pwojè a li menm li rive nan eta sa. Zanmi entènot nou yo, nou kapab remake anba pon an, kote ke mesye yo te netwaye anba pon an byen bèl, zanmi entènot nou yo, Hirondelle Info yo. Men apre sa, apre lè tout bagay te fini, mesye yo t ap retire tout debri nèt, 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 ki anba dlo a, de fason aske pou te kapab mete sab ladan l. Nèg yo te gentan di m, se nèg yo te gentan di m se Ans Blanch ke yo prale, yo pral chache sab pou yo vin vide anndan l, e lè w parèt la pou wè se yon kote w ap vin benyen, se yon kote ke w ap vin pran yon ti plezi, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Mèsi tout moun ki ap swiv nou. Nou konnen ankò yon fwa Hirondelle se je w ak zòrèy ou anndan komin nan. Nou la pou nou pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin sila. Gras avèk yon pakèt moun ki toujou ap sipòte medya sa a, e moun sa yo ki kwè nan travay Hirondelle la, e yo di ke n ap fè yon travay kolosal, yon travay enpeyab, yon travay san mezi, zanmi entènot Hirondelle Info yo, e moun sa yo toujou avèk nou, yo toujou ap sipòte nou, e jan m te di talè a, e moun sa yo, yo renmen travay Hirondelle ap fè a, e yo di se yon gwo, gwo bout tonton travay ke nou menm nan Hirondelle Info n ap fè. E nou vle pale de mesye Lèsejès Michel, Ambert Philippe, kòmandan Ati Lapierre, Bernard Chana, ki se motè Hirondelle Info, Célie Oscar, Manbo Elsie Fignolé, James Philippe, Jean Pierre Alcindor Le Visionnaire, futur kandida pou majistra vil Jeremi, mesye Jean Claude Adonis, Joubert Chéry, Joubert Chéry, ki se yon moun k ap sipòte Hirondelle Info nan tout mezi. E n ap pale de mesye Joël Jean Pierre tou, mesye Joël Jean Pierre, Joventy Siméon, Juventien Virgile, Yannick François, marenn nou ki pèmèt ke nou sa nou ye jodi an, Marilyn Bernard, baz nou, afè pa nou toutan, Mèt Dieuseul Renoir, enjenyè Franso, ki se ansyen pwofesè fizik, chimi avèk matematik mwen an filo, e madam Mislène Alceguer, madam Mislène Alceguer, pastè Wilfrid Lustin, Kachalo, Fayla Dorcély, Majistra Tatay, e Tèt Syèl, Ronald Jean Charles, san nou pa bliye kòmandan Walid Xama, se gras avèk moun sa yo ki fè Hirondelle Info ap taye banda nan komin nan. Konsa, ou menm ki ta vle rantre nan lis moun sa yo k ap sipòte Hirondelle, ou kapab rantre an kontak avè nou nan 39 17 49 44 e pou kapab fè pati de fanmi sa. E si w ta vle sipòte pwojè Hirondelle la, ou kapab rantre, toujou rantre an kontak avè nou nan 39 17 49 44, afen ke pou kapab bay patisipasyon pa w, paske nou gen yon pwojè k ap koute nou 847 dola ameriken, e pou nou achte materyèl pou Hirondelle, e pou nou kapab toujou sèvi w, pi byen sèvi w ke jan nou ap sèvi w la, zanmi entènot Hirondelle Info yo. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou, se toujou yon plezi pou nou antre lakay nou, pou nou enfòme w, pou nou pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan. Gras avèk tout moun sa yo m sot site la, se moun ki toujou ap sipòte Hirondelle, zanmi entènot nou yo. La, nou sou pon, nou sou pon an, pon, dèyè pon an, jan nou di la, zanmi entènot Modèl Enfo yo, e jan w ap gade la, e la te byen bèl, byen, byen, byen bèl, nèg yo te gentan netwaye l, e mesye Joubert te pwomèt l ap bay penti pou yo pentire tout mòn nan, men malerezman, pwojè a li menm, li rive nan wout, li kanpe, zanmi entènot Modèl Enfo yo. Mèsi tout moun, mèsi tout moun. M panse apre, apre, apre videyo sa a, E apre videyo sa, e tout moun ki te pwomèt sa yo te pwomèt la, ap kapab bay li pou yo redemare pwojè a, paske pwojè a se pwojè Pestel ke li ye, se pwojè tout moun li ye, li pa pwojè moun lòt bò pon, li pa pwojè moun sou kare, li pa pwojè moun Kamanwout, li pa pwojè moun plas Rezistans, men se pwojè tout pitit Pestel. E dayè gen anpil, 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 anpil moun ki soti enpe patou anndan komin nan ki aprann naje la. Ki aprann naje la. Jodi a, li t ap yon bèl bagay pou nou wè nou te kapab gen ti sa rekonesans pa rapò avè l ki moutre nou naje e nou kapab patisipe nan pwojè sa a pou nou transfòme ti sa an pisin natirèl. Tout dekò te gentan plante, tout pwojè a te gentan la, men malerezman, tout moun ki te pwomèt yo, men yo rive nan wout, yo kanpe, yo pa bay sa ke yo te pwomèt la. Se sa k fè pwojè a li rive nan wout li menm li kanpe. Nou swete ke apre videyo sa, pou pwojè a redemare, zanmi entènot Iwonyàn Enfo yo. Ankò yon fwa, mèsi tout moun. Yon moun ki ta vle sipòte travay sa, ou kapab rantre an kontak avèk Léger Stephen. Léger Stephen se li menm ki prezidan komite k ap jere kesyon sa. Léger Stephen, nou kapab rantre an kontak avè li pou nou kapab bay patisipasyon pa nou pou travay la redemare. Paske pwojè a se yon bèl pwojè ke l ap ye, l ap itil tout moun, tout moun, tout moun, tout moun, l ap itil tout moun. E lè yon etranje vini Pestel, nou kapab mennen l la, vin pran ti plezi l nan ti site la, e kote l ap wè e gen yon bèl travay ki fèt, e l ap jwenn ti pwason boukannen l, l ap jwenn ti lanbi boukannen l, l ap tande ti mizik li, l ap bwè ti gwòg li, l ap benyen, l ap benyen nan dlo a la, ki se dlo lanmè a, l ap benyen ladan l. Apre, l ap kapab moute nan douch yo la, pou l kapab rense kò l, zanmi entènot Hirondelle Info. Se bèl bagay ke l ap ye pou nou, Pestel. An nou met men ansanm pou nou kapab tounen avèk pwojè sa, zanmi entènot ki te pwomèt y ap bay patisipasyon pa yo. Ankò yon fwa, mesye Joubert Chéry, m salye w paske w te pwomèt anpil, anpil, anpil bagay pou ti sous la, men malerezman, e anyen pa janm fèt. Nou konprann sitiyasyon peyi a ki koz ke tout bagay vin tèt anba, tout bagay vin devan dèyè, tout pwojè tonbe a lo. Men m pa vle w bliye ke ou te pwomèt mesye yo anpil, anpil, anpil bagay pou ti sous la transfòme an pisin natirèl. Non pa m, se Bernard Jeff Kervin, jounalis Hirondelle Info. Se toujou yon plezi pou nou antre lakay ou, pou nou enfòme w, pou nou pèmèt ou viv tout sa k ap pase anndan komin nan. Kenbe rèd pa moli, n ap kwaze pou yon lòt soti Hirondelle Info.